Videyo wè bay Izo manti, se pa bagay resan, se bagay pase li ye. Se bagay pase li pa bagay resan. Se sou blòf li ye. E kounye a lòt bagay pou gade pou wè. Nan yon videyo misye gen yon radyo kominikasyon bò kote l ki sanble radyo lapolis. E nèg yo gen radyo lapolis nan men yo vre. Men m panse l wap ka sèvi avè l, sa m ta swete, sa m ta swete. Paske kounye a sistèm kominikasyon polis la vin chanje tou. Nan tan lontan, lè yon radyo kominikasyon pèdi, w annik jis ale nan sistèm nan, one click, epi yo elimine radyo sa. Kounye a se yon pakèt detay fò w rasanble. M pa pale bagay sa. Men mesye, humm! Bagay yo anpil wi. Bagay yo anpil. Gen bagay m pa ka di yo sou lèzot, men bagay yo anpil wi. Sa vle di kisa? Izo, pandan n ap pale la, ou gon kadav atè a n ap rele w vin pran l. Se, pa gen nèg lach tankou Izo. Bon m montre w sa k pase 1. Nan videyo ansyen misye ap lage la yo misye montre ke l panike. Poukisa? Menm nan videyo misye ap montre bagay mas a gaz, misye pwouve ke l panike. Poukisa w panike? Rezon an senp. Si w gen tout mwayen de defans sa yo lakay ou pa bezwen montre moun yo. Tann yo atake w epi moun la vin monte sou resif. Si kounye a w ap montre yo, w ap ekspoze yo, epi w di ènmi an men kòman pou l rive sou ou. Ou konn sa sa vle di? Se yon travay psikolojik li ye, se yon travay mantal pou entimide polisye yo. Kounye a si yo wè l, y ap di, a misye gen bagay nan men l mesye nou pa prale. E pa vre. Sèl grenn bagay mwen krent pou polisye yo. Se penetrasyon nan vilaj paske nèg yo fè twòp twou anndan, yo fouye twòp twou, yo mete anpil pyèj. Sa sèlman. Men pa gen ankenn nèg ki ka kanpe batay vre ak lapolis. Manti! Grenn bagay m pè pou polisye sa t fè. Si w wè poko gen penetrasyon nan vilaj se sa sèlman. Paske gen anpil pyèj ke bandi yo mete atè a. Bonbòn gaz, twou yo fouye. E m ap travay sou tout twou sa yo pou m ka endike, pou m ka endike lapolis yo. Paske mwen se yon kout men m ap bay. Lapolis pa peye m pou sa. Pa gen pa ankenn ti sousou blofè k ap vin ekri tenten, bagay, pou fè Frantz Elbé plezi. M p ap travay ak Frantz Elbé. M ap travay pou la pnh, pou la sosyete ayisyèn, pou le peyi. Ou menm w ap bouske yon ti manje pou fanmi w. Ou konprann, kòman mouche rele, pwen sen, m pa konnen, jwen sen. W ap bouske ti manje. Mwen e pa sa m ap bouske mwen menm. M ka ba w manje dayè. Sa di m p ap bouske manje, m ka ba w manje. Si w pa nan vòlò, m ka okipe w ak tout fanmi w. E pa sa m ap chèche. M se yon sitwayen konsyan. Mwen rann mwen kont ke peyi an difikilte, m ap bay yon ti kout men. Sa vle di ke sa sèlman m krent pou lapolis wi, se ti pyèj ki anndan vilaj yo sèlman. Men nèg yo pa ka kanpe goumen ak lapolis vre. Izo, m ba w defi Izo, vire pwent tèt ou, m te wè w sou, ou wè kote n ye la? Avan yè m wè Izo se yon machin k ap woule la. Izo, m mete w an defi pou sòti pwent tèt ou bò lari an pandan m ap pale la. Ok Letènèl! Nèg yo desann on sòlda Izo ki a on M4 nan tèt on kay. M panse se misye. M panse se boul mikwòb la t tonbe wi. Nou nenpòt 4 a 0 sou yo. Oh nenpòt 5 a 0 la. Soti yè swa rive kounya nou 5 a 0 sou yo. Izo vin pran kadav ou atè a la. Pandan m ap pale la Izo gen on kadav atè a. Bò tele Ayiti a Izo vin pran l. Vin ramase kadav ou a Izo men l atè a la m ap gade l devan m nan la men l atè a. Bò tele Ayiti a vin pran l. Kounya. Chofè moto w la Vladimir. Se li menm k ap pote fanm pou w an dèy misye gen zam sou li. Misye mòtèlman blese aktyèlman m ap pale avè w la bò tou prè tele Ayiti a. Donk vin pran kadav ou Izo n ap tann ou. E lapolis fè egzatteman sa m te mande a. Ou wè moun ap di w fòk gen elikoptè pou bay vilaj, bay tout se bobin. Si n genyen li t ap mye. Nou t ap avanse pi rapid. Depi n ka bloke misye pou l pa travèse sous matla, Simonèt, Lafito, nou kòmanse anpè avè l. E si m leta ayisyen, si m DINEPA, m koupe tout dlo nan Vilaj de Dye. Kounye a w gen dwa di TT, non bagay, gen lòt moun. Bon, m di w wè vilaj la, mwen gen dout anpil. Gen 10 moun onèt k ap viv anndan l. Kapab gen yon de twa grenn wi. Paske gen moun se la yo leve, yo pa gen lòt kote pou yo ale. Men m bon, men m gen dout anpil pou gen 10 moun onèt. Dayè, si w wè gen 2, 3 moun onèt k anndan, se ansyen ansyen moun nan yo ye. Men majorite ti jèn ki aktyèlman anndan vilaj pa fin bon moun. Dayè pi fò k fèt anndan se pitit bandi yo ye. Dayè pa gen ankenn bèl ti fanm nan vilaj ki gen lòt ki gen lòt relasyon deyò. Tout se madan bandi. S on verite. Paske bandi yo pap kite dayè pou yo ta sòti al lòt kote al bay lòt nèg plezi. S on verite. Sa vle di ke premye bagay m ta fè, m koupe dlo an nan vilaj. Tout chèlbè. Kounye a si yo bezwen dlo, Izo a bwè dlo lanmè. M koupe tout sikilasyon nan vilaj pandan 2 semèn omwen. Pa gen kenn machin k ap vin pote dlo nan vilaj kibò, pase al kibò. E se sa m ta mande lapolis. Kòman pou bandi alèz ap travèse, travèse pòtay, travèse bisantenè, antre vilaj, sòti, site plis, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Donk Izo, ou gon kadav atè a vin chèche l. Ou lach twòp. Dayè mwen menm, m te di sa avan yè nan emisyon an. M pa bezwen yo, yo tire Izo. He m pa bezwen yo touye mouche non. Misye se yon nèg m ta renmen ke lapopo pran. M ta renmen sniper t pran misye. M ta renmen. Pa tire l non. Ou a tire. Si w pran misye ou pa ka tire l. Fò w fè misye pale a TT avan. Fò w fè misye pale a TT. Fò misye fè yon dènye live. Yon dènye, yon dènye live TikTok. Apre sa m pa bezwen konn sa n fè avè l. Ou konprann? Se yon nèg kòmsi si n pran pou n mare 2 men l 2 pye l epi di pèp la pa touye misye non. Men, jere misye. Menm jan lè yo pran malere, y ap vide gonm sou yo, y ap maltrete yo, rale cheve yo. M ap gade yon ti jèn yo pran nan Ench. Yo plapla tout do nèg la a gonm plastik. Fò n fè nèg sa yo bagay sa yo tou. Pou y ap rele anmwe! Ba epi y ap rele. N ap filme yo menm, ki epi y ap rele anmwe. Pa pibliye yo non lapopo. Voye yo ban bay TT. Paske w konnen ou menm talè yo ap sanksyone bagay. Men voye yo bay TT, m a eksplike pèp la sa m wè. M a eksplike pèp la sa m wè. M pa ta renmen misye tonbe konsa. Men l ap tonbe paske l p ap parèt konsa. M pa di w la popo, nèg yo keyi yon nèg sou tèt yon kay a yon M4 nan men l, m panse e boul mikwòb la t tonbe, m panse e misye wi. Lè m vire kamera m la m ap tcheke, mwen m panse se misye t tonbe wi. Li pa parèt pwent tèt li. Tout makak l ap fè la l kache. Kache l kache. Kache misye kache. Sa di, pandan m ap pale la n ap chèche Izo pou l met pwent tèt li sou bisantnè a sèlman. Li pa janm fè sa ankò. Pou lòd. Ou pa ka ret la ap bay moun presyon, entimide moun, kidnape moun, tiye moun, egzekite moun, epi sa pa di anyen. Paske w gen sipò nèg nan leta. Paske w gen sipò le gouvèneman. Ebyen, lòske pèp la pa gen jistis, li pa gen otorite k ap panse pou li, li menm li bay tèt li jistis. E se sa n ap viv jodi an la. La justice populaire. E mwen te di l m kanpe dèyè l. Si pèp la kite mouvman sa a kraze, m ba w garanti n mèt pati kite peyi a. Dayè, gen enfòmasyon k ap bay la jodi a, ta gen yon kidnapin kolektif ki fèt. Paske gen plizyè fanmi la y ap chèche depi maten t mennen timoun lekòl ke yo pa tande. Men n poko gen detay sou sa. Paske gang yo panike seryezman. Nèg yo panike. Sa di nan moman sa se kou yo ap veye pou yo fè. Se sa fè tout polisye dwe mete yo sou men yo. Popilasyon an dwe mete yo sou men yo. Si nou kòmsi pran pòz ap dòmi nou, se nou k ap wè l. Se pa kache anndan yon vye kay sal ap vin fè makak non, met tèt ou deyò vin batay. M di w sèl krent m genyen pou mesye polisye yo, se penetrasyon anndan vilaj e se sa ki parèt yon ti pe paske gen anpil pyèj ke nèg yo tann. Men si e pou kesyon nèg yo vin kanpe fè afwontman a lapolis, negatif. Bravo avèk gad kot la marine haïtienne. Jiska prezan n gen kontwòl dlo a la jiska prezan. Sa di zafè nèg ap vin fè rara, vin pran chaloup, travèse, ale maleng sou kabarè, retounen vilaj, vin bay presyon, pa yon bagay konsa. Izo! N ap tann ou deyò a da ou gon kadav. Lè w wè kòmsi on ti vagabon konsa wè ap gade sou ekran an k ap pase tout on sosyete nan betiz. E misye gon konfidans, misye vle fè tèt li pase kòm pi gwo chèf nan peyi a la. M pa janm di chèf gang non, misye vle fè tèt li pase kòm pi gwo chèf gang ki gen nan peyi an la. Se pa nòmal. Paske ki sa k pase? Pa egzanp, ti jèn sa tonbe la, ou gen dwa wè gen moun k al nan radyo oubyen aprè sou rezo ki di, oh, lapolis ap detwi ti jèn oubyen n ap detwi ti jèn. Dayè ou wè jodi a la, depi w on nèg nan perimèt Bisantnè a, fò w kesyone l. Paske se pa yon zòn ki fasil menm. Fò w kesyone l. Depi w on nèg sou motosiklèt pou kont li, nan perimèt Bisantenè, e bon bagay, fò w tcheke sou li. Erezman, misye tonbe l gen zam, misye ak tout zam ni sou li. Pou moun ki pral di se ti jèn y ap detwi a. Vlad tonbe ak tout zam ni sou li. Pa gen pwoblèm. Misye pa t konnen si te gen yon nèg nan zòn nan. E sa t fè, e sa m ap di jounalis yo, e pa pwoblèm m gen avè nou. M ba w garanti, si te gen jounalis k ap plede bay flash, t ap gentan di, oh, cha la, cha ap sesi, e pa sa nou bezwen. Dayè, m wè kounya, menm si w pa remake oubyen w pa tande tire, pa kouri pote boure konsa nan lari a moun yo. Sa di sispann kontwole deplasman polisye yo jounalis. Se yon peyi ki an difikilte. Nèg yo, nèg yo kidnape yon kapital. Pa gen pèsòn ki alèz nan peyi a. Kounye a, ann imajine ke lapolis kwaze ak ti jèn sa yo t sou ekran la. Gade yo pou wè. Si lapolis kwaze avè yo kounye a, epi lapolis frape yo, yo tonbe, yo pa leve. Yo, lapolis, lapolis pa touye moun non. Lapolis stope aksyon vagabon. Bon, imajine ke Lapopo kwaze avè l, gen yon sant pase nan tèt yon polisye, epi l di bon sa l pap tounen. Kounye a kisa w pral di la? O TT, n ap detwi ti jèn, bagay, ti jèn. Ekoute, an ti jèn sa yo t la a, avèk youn nan pi gwo kriminèl peyi a konnen. Yo pa gen fanmi, yo pa gen paran, kòmsi paran yo la pap gade. Bon gen dwa gen moun nan dyaspora la t konnen yo la ki zanmi yo, t fanmi yo anba live la la a wi. An kòmsi yo pa gen paran, yo pa gen fanmi, pa gen yon fanmi ki di yo men non, sa Izo ye la, gade nèg sa ou wè la zam li kenbe nan menl, kounya men sa Izo ye la. Ah la sosyete. Antouka. Paske bagay yon ti jan melanje nan men nou. Paske yon chèf gang pa kapab pran dimansyon sa, kounye a, sou pretèks ke li se atis mafya peyi a. Bon, atis la, nou bezwen yon prestasyon nan men w sou Bisantnè a la, bò lakay ou. Gen pwogram ou toujou ap fè anndan la, n ap tann yon ti pwogram pou semèn nan woukend la la, mèt la. N anvi danse yon ti bagay. Wè, Jout, kote Jout? Jout te di l anvi al danse yon ti sourit anba a, wi. L anvi al jwe baskèt. Jout la, mwen, Jout, e bagay blofè w t ap regle yo, apa. Paske si w t anvi al danse yon ti sourit, gen bagay ke w te ka fè, Jout. Apa, apa n ap fè yon bagay la, gen bagay ou te ka fè, kòm chèf CSPN mèt la. Ou te ka mobilize resous ou la pou n wè sa n te ka fè. Men, mwen menm, mwen menm m gen pou m al danse vrèman anba nan Vilaj de Dye. Jan pastè Reno di l la, m t ap tande pastè Reno, misye kòrèk. Bò lanmè, tout kote m ale mwen menm pèsonèlman m al, tout ti peyi m al vizite, bò lanmè, se kote touris ale wi. Avanyè la m soti Matinik, m ap gade bèl bagay ki gen bò lanmè wi. Pou nou menm nou pran lanmè pa nou yo, yo okipe pa dè endividi, pa dè gangs arme. Fatra fè mikalaw, fatra fin tiye pwason yo. Nèg ak zam kontwole yo, sal, sire. Pa gen leta, pa gen moun. Pa gen moun k ap panse peyi. Pa gen vizyonè. Fò nou rekadre bagay yo. Fò nou repanse estrikti leta a. Fò nou repanse leta a. Fò nou repanse kalite dirijan yo. Se pa nòmal. Donk, m ap mande ke popilasyon an kontinye mobilize. Pa fè moun mechanste, pa fè pèsòn abi. Pa atake yon nèg jis paske w wè l li parèt vizaj enkoni, non. Nèg la se yon Ayisyen li ye, li gen dwa nan tèl zòn, sof ke w ap kesyone l. Pa fè l mechanste. Pa atake pèsòn sou baz règleman kont, se pa sa batay la ye. Men n pa gen kanpe. Te gen kanpe! Pa gen kanpe non! Kote vye mòy? Pa gen kanpe. E sa t fè, pa egzanp, bon, nèg sa yo, bon, m te kab okipe misye, men kanmenm s on nèg ki piblik. Men sa pa nouvèl. Pou yon nouvèl nouvèl, fòk li nouvèl. Lòske nan emisyon maten, maten deba, Anèl atake m, mwen m avèk Morvan. Kiyès ki tap panse le kontrè? Bon, se si w pa konn peyi a. Tande byen wi. Anèl atake mwen, bon, misye di ke se paske li pa gen kapasite, li pa sesi sela, bwa kale a pa bay. Bon, Anèl, poukisa w pè bwa kale a mèt la? Apa m chanje l? Li pa bwa kale ankò non apa.